Bonjou e bonswa tout fanatik Fitografik Fim. Jodi a m vin pale pou nou de yon tèm ki vrèman enteresan, de anpil atis nòmalman an jeneral ki pa ka menm fè 1000 views jounen jodi a. Lontan w ap gade w ap wè lè atis la potko menm gen 100 grenn abòne, li te gen yon oubyen yon 200, yon 300, li te konn ap fè efò lè l lage yon pwojè nan yon 2 3 semèn, nan yon mwa, 2 3 mwa. Li fè pi piti on grenn 1000 views, malgre e pa grenn 1000 views lan ki totalman siksè, men li te make yon efò nan karyè a sèten de atis. Men kounye jounen jodi an, ou wè nèg yo dekouraje. Nan stil m di w yo dekouraje a, dèske yo pa mennen karyè yo yon fason pwofesyonèl ni a on 5 pousan. Vin fè ke moun pa fokis sou yo. Si dat ou t ap travay, lè w te konn lage, ou te konn fè yon 500 view, yon 1000 view, yon 2000 view, yon 3000 view. Kounye an pou w nan tan k pi avanse a, ou vin gen plis abòne, plis followers, pou w pa ka fè grenn 1000 views, sa vle di ke ou mal administre w. Paske jounen jodi an, atis yo pa konn kijan pou yo administre tèt yo. M pral di w, lè w s on atis ou rankontre avèk yon moun, ou voye l al tande yon mizik ou epi w voye l al gade yon videyo w. Moun nan pa bezwen twò konn de vi prive w non. Ou konn de ki lè yon atis bay un peu de vi prive l? Lè l ap pale a yon zanmi l. Ou konprann? Lè l ap bay yon entèvyou, li ka di, a, men mizè m te pase, men ki travay mwen te konn fè, men ki sa m te konn fè, men ki pwofesyon m genyen. Men sa, men w ap wè w fèt rankontre a moun nan, w annik pase nimewo avè l, li fin tande de grenn mizik ou, epi l gentan konn tout, tout ki tout aktivite w regle, tout moute desann ou. Paske yo, atis jounen jodi yo mal administre yo. Fason m pral di w, menm jan tou, gon atis dominiken, on konsèy m ap bay, gon atis dominiken ki fit, fè featuring avèk pi gwo atis k ap mennen nan mond lan. Ou konprann? Yo fè atis, mizik a pi fò gwo atis yo. Men jounen jodi an, dèske yo mal administre yo, ou wè ke pèp la pa gen twòp je sou yo. Kisa k fè sa? Paske misye se yon gwo atis, atis lan vann, li fè gwo pòdi, li touche byen chè. Kounye an ou wè l ouvè yon magazen tenis, pa vre? Ok, ou ka ouvè menm 10 magazen tenis. Lè w ouvè l, kijan w pral administre w? Ou gen dwa fè pwomosyon pou ouvèti lan. Apre w fin fè pwomosyon pou ouvèti lan, ou pa dwe fokis toutan sou magazen tenis lan non. Paske pa bliye w ap vann yon vizaj. Ou konprann? Moun yo vle tande mizik ou, yo vle wè videyo w. E sa w ap vann yo, yon imaj. Ou deja yon machann pou tèt ou deja. Men kounye an, si chak jou ou poste sèlman tenis yo, kounye an, moun ap vin defokis sou karyè atis ou wi. Lè ke ou te konn lage yon mizik, si yo te gen yon 90 pousan pou y al tande l kounye an, y ap gen yon 60 pousan, 75 pousan, paske ou vin melanje tèt ou. Li pa mal, gen atis m konnen, moun m konnen ki gen pi gwo magazen nan tenis yo, gen yon atis ka pa menm ba yo nan jenou non, nan nivo richès yo genyen, men yo fokis yo sou biznis lan. Konsèy m ap bay, lè yon atis vle fè biznis, ou konprann, tann lè ou fin fè non w anvan. Ou gen dwa ap fè ouvèti lan, epi chak yon 2 3 semèn, yon jou, yon wikenn konsa, w pibliye espesyal ki genyen yo, ou konprann, sou stati w, fè yon pòs. Men e pa chak jou pou moun antre sou chèn, sou paj Instagram oubyen Facebook ou, se tenis, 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 tenis li wè deja. E moun ki te deja konn achte tenis nan yon lòt magazen an, li p ap fokis sou ou ankò non, si e karyè atis ou ki te enterese l. Èske w konprann sa m vle di w la? So, menm jan tou, gen anpil atis lan, nenpòt tip de travay l ap fè a, chak maten l leve, se li l pibliye anba stati l. M dakò wi, se benediksyon sa Bondye ba w pou w ap frape. Mwen menm ki s on pwodiktè, e m fè, lè m la, lè m pral fè yon videyo, m poste anba stati, m blablabla, m fè sa, paske sa gen rapò a sa m ap fè, ou konprann? M ap vann imaj, m ap vann videyo. Men, lè ou menm, egzanp, si w ap travay nan yon jaden bannann epi w se yon atis, ou ka fè yon videyo ou rakonte yon bagay, ou ka, yon lè ou ka poste yon grenn foto anba stati w, ou konprann, men l ap pi bèl pou w di moun yo, a, monchè, e kann m te konn ap koupe, la moun ap sezi tande w, pou yo di w ou te konn ap koupe kann, epi ou te konn ap fè nenpòt travay pou w vin fè siksè. Menm jan anpil atis ki rakonte sa yo, nivo yo rive, se apre yo fin fè tout hit yo. Men, si ou mal administre w, ou fè 3 mwa w ap poste e komès, ou fè 3 mwa w ap poste w ap travay anba estati w, epi lè w resi lage yon mizik lan, moun nan ap vin, moun nan p ap twò enterese al gade l. Men lè ou la, lè w resi lage e ti imaj, bèl ti imaj pwòp, oubyen atis la te gen dwa moutre yon lè konsa l ap travay wi. Chak yon 2, 3 jou, li moutre l ap travay nan tout rezo l, l ap frape, l ap bagay wi. Men li kenbe, li kenbe estanda atis lan. Menm jan gen de atis dominiken, kòmsi ke, kòm gen anpil nan nou ki pa rekonèt yo, m pral, m pap, olye m al site non, m ap bay ide a toujou. Gen atis dominiken m konnen, oubyen atis entènasyonal ki gen de gwo restoran, de gwo magazen, de gwo shop tenis. Men, tèlman atis sa yo travay kif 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 kif, yo toujou ap frape, toujou ap lage videyo, toujou ap lage mizik, toujou ap poste bèl foto. Vin wè lè yo resi lage yon grenn foto magazen yo, yon grenn foto shop yo, vin wè ke sa pa anyen. Èske w konprann sa m vle di w lan? Yo, fanatik yo vin wè l pa anyen, li wè e siksè li ye pou yo. Paske yo pa fè 3 mwa y ap poste lòt imaj san yo pa bay mizik ni videyo non. Yo gen dwa fè yon semèn, yon 3 jou, y ap poste machandiz magazen an. Ou konprann, se swa tenis, se swa mayo, pantalon, se swa soulye, se swa pafen, se swa krèm, se swa nenpòt bagay y ap pwomosyone a. Apre sa, yo rantre tèt yo ankò nan travay. Y ap ba w mizik, y ap ba w mizik, y ap ba w videyo. Paske konsa estrateji a ye. Menm jan tou, nenpòt magazen, nenpòt bilding ka rele w vin fè pwomosyon pou yo, wi. La, ou tou pwofite pran tout sa k te vle pran pwomosyon, poste yo. Apre sa, w tounen nan wayòm ou ankò, ki se fè mizik, fè videyo. Men lè w wè yon atis jounen jodi a, l pa menm ka fè 1000 view. Men lè w wè jounen jodi a, yon atis pa menm ka fè 1000 view menm. Ak rezon, paske w fè 1 an, w ap poste foto kote w ap travay e lòt tip de travay. Ou konprann? Ou fè 1 an kote ou fokis ou, w ap nan bagay biznis e si li sèlman w ap poste sou stati w, sou stati Facebook, sou stati YouTube, e pa YouTube non, sou stati Facebook, sou stati WhatsApp, sou stati Instagram. Moun nan vin defokis sou karyè mizik ou paske atis sa yo pa gen ideyoloji e yo pa gen kòmsi e yon estrateji de travay marketing. Yo pa gen kilè pou yo lage yon albòm, yo pa gen kilè pou yo lage yon mixtape, yo pa gen yon lè pou yo lage yon EP. E lè w resi, lè w tande ou di yo, a m pral nan studio la, oubyen m gon mizik k ap soti la, epi tèt yo pran van, yo tou di w, a ni mwen tou wi, m gen bagay k ap vini, m gen bagay k ap soti, men yo pa janm di w sa non. Sa vle di ke yo gen moun e woulibè yo ye, gen moun e tras y ap pran, e gen moun nan kòmsi, e kòmsi y ap swiv tras ou. Lè w antre nan studio, w lage yon mizik, yo fè yon efò, yo lage yon mizik tou. Lè w lage yon de twa videyo, yo fè yon efò, yo lage yon grenn videyo tou. Men yo pa gen yon estrateji pou yo di, bon, pou ane sa a, m ta renmen fè 6 videyo. Epi, si w ap travay, w ap travay. Si ane a rive, ou pa ka fè 6, ou fè 4. Si w te di w ap lage yon 2 EP, ou pa ka lage yon 2 EP, ou lage yon EP. Ou pa ka lage yon EP, ou lage yon 3, 4 mizik, grenn pa grenn. Men w travay. Ou fè tout tan w ap poste ti bagay. Ok, si atis la lè l t ap poste, l t ap poste bèl grenn foto. At gen atis ki bliye sa k rele seksyon foto a. Chak tan w rankontre avè yo, e ou di yo konsa, atis la, kilè w ap lage la? A, m pa konnen, pa gen kòb, lè gen kòb n ap frape. E pa konsa non pou w pale yon fanatik. Lè atis la, lè fanatik la rankontre avè w, li di w sa k gen la atis lan, e ki nouvo pwojè k ap genyen, w ap di, a, gen bagay k ap vini, men m oblije pasyante, paske gon lòt fason m ap travay bagay yo. Ou konprann? Si w te gen 10 mizik ki t ap soti, ou di ou gen 12. Ou konprann? Konsa w tou ka di w gen 8 epi w bay sipriz. Sa vle di ke men nèg yo pa gen estrateji, e lè ou resi al nan studio, yo santi yo atis tou. Sa vle di ke yo kòmsi vle limite w, yo vle fè menm sa w vle fè pandan ke yo pa menm an kapasite menm. Konprann? Men menm tankou lè m gade m wè fason ke atis sa yo ap fè, m pa di anyen paske chak moun gen vi yo. Ni m pa di konsa tou dèske yon atis ap fè mizik e dèske w nan domèn nan e se sa k desten w. M pa janm di sa non. Men chak moun gen pwòp vi pa yo. Men konsèy m ap bay mesye, lè w se yon atis, ou gen dwa jodi a la oubyen demen ou fè yon bèl pòs, w ap travay, nenpòt tip de travay li ye a, nenpòt komès ou t ap fè a, ou t ap vann nan. Travay se libète li ye. Men e pa chak jou ou leve chak maten e li w fè. Ou konprann? Kite sa pou moun k ap fè l la. Egzanp, si moun nan se yon komès manje l ap fè, lè manje a pare, w ap wè l sou stati l, li di w men ki manje k genyen, manje a pare. Restoran, w ap wè restoran, li p ap janm poste yon lòt bagay, l ap poste bagay ki gen pou wè a manje, meni an. E sa l ap poste. Magazen pafen an, l ap ba w, l ap, lè gen espesyal, l ap fè bèl pòs, l ap sesi, l ap sela. Èske w konprann sa m vle di w lan? Moun ki vann tenis lan, depi w antre nan paj tenis lan, se sa yo w ap wè. Atis ki gen yon magazen, ki gen yon biznis, ki se yon bagay, oubyen sesi, sela, sela. Sa pou nou fè, ouvri yon de paj Instagram oubyen yon de paj Facebook. Èske w konprann sa m vle di w lan? Kounye an la a, lè ke ou gen de paj Facebook, si se yon magazen tenis ou gen, lè w gen nouvo pwodui yo, w ap poste yo sou paj travay la, sou Instagram nan, sou Instagram, sou Facebook. Ou konprann? Si le faut ou ka gen yon nimewo apa pou biznis ou. Epi pou nèg k ap travay yo, ki fè lòt tip de travay yo, e poste mwens mesye, poste plis bagay mizik ou. Paske lè moun nan gentan fin abitye avè w la, e kòmsi m te ka di w se yon manje w rebite. Ou konprann? Lè chak jou moun nan wè w ap fè lòt bagay, ou pa janm al sou mizik lan, epi lè w resi vin sou mizik lan, moun nan p ap twò sou ou menm jan. Men si w te fè de twa mwa w ap poste bèl ti foto, lè w resi lage yon videyo, l ap bay plis randman. Ou konprann? Paske moun nan te wè w t ap mennen yon imaj pwòp. Ou konprann? Si w se yon biznisman, kreye yon paj Instagram pou biznis lan. Nenpòt sa w ap vann nan, nenpòt sa w ap fè a. Ou ta renmen yon moun wè w ap travay, ou konprann, ou gen yon pwofesyon, lè moun nan mande w, ou gen pou wè pifò moun ki ba w travay yo, ou lè w pibliye bagay travay w ap fè, ou gen pou wè pifò moun ki ba w travay yo pa gad estati w. Oubyen pifò moun ki rele w pou ba w travay yo, yo pa menm gen yon anrejistre sou WhatsApp menm. Administre karyè atis ou, konprann, on lè konsa w ka pibliye w di men sa w konn fè, men lè w melanje bagay yo konsa, ou vin fè moun pa enterese pran w kòm yon atis deja, paske moun k ap vann manje an nan restoran, kenn moun pa pral achte yon pafen nan yon restoran, nou konn sa trè klè. Okenn moun pa pral achte yon plat manje nan yon kote ki make kosmetik. Nan kosmetik, w ap jwenn pafen, w ap jwenn savon, w ap jwenn krèm, w ap jwenn dezodoran, ou konprann, w ap jwenn pomad. Èske w konprann sa m vle di w lan? Kenn moun pa pral nan yon konpayi telefòn pou l al achte yon machin. Enposib. Okenn moun pa pral nan yon mezon machin pou al achte yon jeans. E sa m vle fè w konnen, ou menm ki se atis, e non w ap vann, e vizaj ou ap vann. Men lè w lage kò w nenpòt kijan sou Facebook, sou tout rezo a kounye an, moun vin degoute avè w. E sa k fè w pa ka fè 1000 view, paske w pa kenbe karyè atis ou, ou plis vi kotidyèn ou, ou mennen chak jou, de jou an jou an, e li w plis vann, olye ke ou vann karyè atistik ou. Ou konprann? Mwen menm tou pafwa m konn fè sa, men mwen menm m vle aprann plis. Ou konprann? E sa k fè w wè, m gen 2 paj. M gen yon paj atis mwen ki se Fito Cledo. Mwen gen yon paj pou travay mwen, lè m fè videyo, lè m fè feyton, lè m fè videyo founi, n ap jwenn yo sou Fito Graphic Film. Lè m pa lage, lè m poko gen nouvo pwodui, m reposte de twa bagay ki te vrèman rive sou mwen nan sa m te genyen yo pou atake fanatik ap tann toujou. Men m pa tonbe lage foto sentiwon, foto dezodoran, foto pafen non. Admeton ke m gen pou piblisite m ap fè. Si se piblisite m ap fè, m ap fè kòb, m gen dwa pibliye sa, m di, a, al swiv tèl paj ki vann bon pafen. Konprann? Apre yon de twa jou, si m te fè piblisite a pou moun nan, pou yon kantite kòb, pou yon semèn, sou paj la, apre yon semèn oubyen 2 semèn, m ap efase l. Ou konprann? Si e te yon liv, si e te yon tenis, si e te yon magazen m t ap pwomod, se swa sou stati m oubyen sou paj mwen, depi dat la ekspire, mwen efase l, paske gon bagay mwen fè ki se mizik, gon bagay mwen fè ki se videyo. M pa ka fè tout 3, 4 mwa sèlman ap poste lòt bagay sèlman. La pwomosyon an, lè se pwomosyon, se pwomosyon. Men gen atis lan e pa menm pwomosyon menm yo fè, ou konprann? Lè e pwomosyon kòb w ap fè, ou gon limit, on dat pou poste l, on dat pou efase bagay la. E oubyen l gon kantite, si se pou 3 mwa pwomosyon, w ap pibliye chak 2 jou, chak 3 jou, oubyen chak semèn. Tout bagay yo gen règ yo. Men tank nou aprann plis nan biznis mizik lan, l ap pi bon. Ou konprann? Ou poko yon atis ki fin estab. Yon atis ki stab, yon atis ki fin fè non l, ki fè tout pakou yon peyi oubyen yon mond. Epi tou, kounye a, ki li ka ouvè biznis li lè l vle, men lè l tounen, li bay mizik 100 pou 100. E sa m vle fè nou konnen an. Men gen anpil atis ki pa fokis. Yo sèlman, yo pa pwòpte karyè mizik yo. So, se konsèy sa m ka ba nou ti mesye. Fokis nou sou yon bagay ki ap enteresan. Epi se Fitographic Film k ap pot konsèy pou anpil atis ki pa ka fè menm view yo te konn fè yo. Ou te konsa tou, te gen dwa lage yon ti bagay tou senp ou pa t enterese pwomosyone l wi, ki fè l pa rive fè 1000 view a wi. Men gen atis ki fòse, ki fòse, ki travay sou, ki la pa t pwomot sou Instagram, ki pwomot sou Facebook, ki pwomot sou WhatsApp. Ap lage link yo tout kote, fè nenpòt 2 3 semèn, on mwa, yo pa menm ka rive fè 1000 view a menm, menm 800 menm. Epi bèl grenn videyo, bèl grenn mizik. So, administre karyè mizik ou. Plis bay bèl imaj. Ou te gen dwa pa t ap fè mizik wi, men w ap bay bèl ti imaj. Al on kote, si w pa ka peye yon seksyon foto, e a yon kameramann, al on kote mezanmi, e pran telefòn ou fè de twa bèl grenn foto. E bagay sa yo m ap di nou wi ti mesye. Èske w konprann sa m vle di w lan? So, m toujou ap pot bèl konsèy pou nou, se Fitographic Film, n ap wè nan yon lòt videyo.